Salut et bienvenue sou chanèl pa w la. Jodi a mwen tounen avèk yon nouvo video. Yon video ke anpil nan nou nou t ap mande mwen pou mwen te fè pou nou. Ok, jodi a mwen pral fè video sa pou nou. Nan eskize mwen si tout fwa nou ta tande bri nan video a. Nan lè ke m ap fè video a la li 9 è di swa. Li 9 è di swa nan moman. Ok, e pou download font lan, kisa ke w ap bezwen? W ap bezwen Zachuber, ok? E sa se yon, m pa konnen kòman yo twò pwononse l. Se Zachuber oubyen Zachuber. Ok, bon, m pa konnen. Ok, sa se aplikasyon sa ke nou wè la. Se li menm nou pral bezwen pou nou kapab mete font sou PixelLab. Ok, lè w fin ale sou Play Store. Ok, ou prale sou Play Store, ou tape Zachuber, epi ou prale, ou pral, kounye a lè w fin ale sou Play Store, ou telechaje Zachuber a, kounye la kisa w pral fè? Ou prale sou Google Chrome, ou prale sou Chrome ou, ok, ki sou telefòn ou a la, w ap klike sou Chrome, ok, lè w rive sou Chrome, nan ba de rechèch lan la, w ap tape data, Data font, ok, data font, datafont.com, ok, w ap tape datafont.com, ok, epi tou ou voye l ale, ok, n ap kite li mache, n ap kite li mache, n ap kite li mache, li pral voye w sou sit la la, baw. Ok. Ok. Kounye la, li ba ou tout kalite font yo, li ba ou tout font yo. Ou menm ou pral chwazi font ke ou bezwen an. Pa egzanp, Alina sa la. Ok. N ap klike sou li. Ok. Ok, n ap klike sou li. N ap tann li mache. Nou kapab remake l ap mache anlè a la. Epi, lè w rive sou li, w ap tape. Ok, ban m fè yon ti tounen. Epi tou, ou pral la, w ap tape download la. Epi, w ap download li. Ok, ou ka remake l ap download anba la. La, li fin download. Epi, m ap fè open. M ap tou klike sou li. Lè m rive sou li la, epi m ap klike sou li konsa. M ap prese sou li, ok, epi tou m ap fè copy. Epi tou m ap soti. M prale nan font ki sou telefòn mwen an la. Epi tou m ap paste li la. Ok, m ap peze ti kare sa, m paste li. La, m paste li nan sa, ok. Si m ta ekri l la, w ap wè li pral parèt la. Ok, men ni, ok. Kounye a mwen prale sou, kounye a mwen prale sou PixelLab. Ok. Lè m rive sou PixelLab, m ap antre nan font, ok. M ap antre nan font. Ok. M prale sou ti tèks sa, m panse nou konnen paske nou konn itilize PixelLab deja. Epi mwen prale nan font, epi m prale nan My Font. Epi men Alina la. Èske tout moun wè Alina? Pa egzanp, m pral tape yon bagay la. M ap tape Ti Guy, Ti Guy materyèl serigrafi. Pa bliye, mwen vann tout materyèl serigrafi yo si tout fwa nou bezwen. M ap fè nou jwenn, ok. Ti Guy materyèl serigrafi. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la paske nou konnen sa trè enpòtan pou nou. Se sèl fason sa w kapab ede nou. Nou deja 1300 abòne sou chanèl la. Mèsi anpil. Ok, kounye a nou prale sou My Font, ok. Epi tou Alina. Mwen klike sou Alina, men font Alina m nan. Kounye a, kèlkeswa font ou ta bezwen, m panse ke nou p ap mande m videyo sa ankò, nou ka mande m yon lòt videyo, men e pa sou font, ok? M panse ke kèlkeswa videyo ke nou bezwen, e m ap di videyo, kèlkeswa font nou ta bezwen, e fè menm pwosesis la, se yon bagay k ap dire 2, 3 minit, ok? Se yon bagay k ap dire 2, 3 minit. M espere ke tout moun konprann. Mèsi. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. E pa bliye aplikasyon an se Zatuber, ok? Se li menm pou nou te download avan, pou nou mete sou telefòn nou an. Apre sa pou nou ale sou datafont.com pou nou download kèlkeswa font, kèlkeswa font li ye a. Nenpòt font ou bezwen, ou sèlman ale sou Datafont, La ou download font ou byen rapid. Men tout font yo, gon ekip bèl font la pou nou fè mayo. Nou menm nou konnen mwen menm se konsa m ye ansanm avèk nou, m pap kache nou anyen. Paske m konnen n ap bezwen bèl font pou nou fè king queen, tankou gade yon bèl font la, ok. Tankou font sa la, sa yon bèl font ankò, ok, nou ka download li pou nou fè mayo kliyan, ok, se byen fasil, pa gen bagay ki twò konplike ladan. But se te Ti Gen Gaspito, m panse ke si ti videyo sa ou te renmen l, abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne ansanm avèk chanèl la, paske se sèl mwayen sa ou kapab ede nou. Pa bliye, nou vann materyèl serigrafi yo, nou Kwadèboukè, e nan ri Falèz, se la ke w ap jwenn nou nan nimewo 7 B. E si toutfwa ou menm ou ta renmen aprann serigrafi, ou ta gen kèk ti panik nan devlopman, kèlkeswa sa l te ye a, 15 e jou k ap 14 la, n ap gen yon gran seminè. 14 novanm, n ap gen yon gwo bout tonton seminè nan enstitisyon miks Les Frères de Paris. Se la ke n ap gen seminè a. N ap tann tout moun vini nan seminè a, vini an foul, youn di lòt. Se sa mwen te pote pou nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Sou li. Ok. Men.